M pa bezwen bouch nou. Se pou tout moun rete dousman. Ban m fè yon tès sou silans la pou m wè. Mwen m tande gen moun k ap pale wi la. Se pou tout moun rete an silans. Mesaj nou pral bay jodi an fò n tande. Paske jodi a se 5 fevriye 2021. Nan 2 jou m ap gen 4 an prezidan. Mwen vle lakay mwen nan Nòdès, mesaj m pral bay la pou lemond antye tande l, m vle silans nou. Mwen vle silans nou paske mwen sonje an 2013, gon manifestasyon Malfeti, epi te gon jèn gason, m sonje misye, petèt swa misye ka pati oubyen l la toujou. Misye pran bal nan pye. Li pran bal nan pye lè sa m potko te nan afè kandida. M sonje m te vini, Charles Amos Junior k la. Te gon lòt jounalis, m rankontre yo, m rankontre yo Fò Libète. Mwen vin di, m di yo èske nou vle m ban nou laverite poukisa Fò Libète ak Wanament pa ka gen kouran. Te genyen nouvo direktè, sa vle di direktè depatmantal edikasyon an ki te reprezante sosyete sivil. Mwen te monte Pòtoprens ansanm avèk ekip sa yo. Yo te ba yo espwa. Men m te vin reyini avèk yo pou m ba yo laverite. Pou m te di yo, p ap ka gen kouran ni Fò Libète, ni Wanament, paske santral ki genyen nan Pak Karakòl la twò piti pou bay Fò Libète ak Wanament kouran. E poutan yo te kontinye ap ba yo manti, yo te vle fè yo konprann ke santral sa a te ka ba yo kouran. Depi m monte prezidan, se yon sèl bagay politisyen genyen, prezidan an di l t ap met kouran Fò Libète ak Wanament, li bay manti, li pa bay li. De je kontre. Jodi 5 fevriye a, mwen la a, m vin devan nou paske m te vin pran pouvwa nan men nou. M te vin pran pouvwa kote m te di nou zam ki nan men nou an, kat idantifikasyon nou, kat elektoral nou. Se li menm mwen di lè pou n te mete l nan in nan, se nan bank ke n depoze l. Se sa m vin tounen ban nou maten an. Mwen vin di nou, kote nou voye m nan apre 4 an, eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l, avèk yon kategori moun, ki yo menm yo di se yo k moun, epoutan nou menm nou pa moun. Epoutan gade m, gade nou. Sistèm sa a ki di nou pa moun nan, se prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa a m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non w. M ap kraze l, poukisa m ap kraze l? Se paske s on sistèm ki konstwi. E se pa depi jodi a la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou soti jis ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen on moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, an 1803, an novanm 1803. An oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye o Twou di Nò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen moun mwen. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou, mesye. Nou p ap ka tiye sa, nou p ap ka asasine sa, nou p ap ka anprizone sa, nou p ap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 èdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, se pa posib pou depi Desalin fin mouri, on moun pou soti Gonayiv pou l ale Pòdepè l oblije fè 4, 5 èdtan. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, lè gen solèy, se pa kriye pou moun yo ap kriye, li vin di nou konsa ke solèy la n ka fè l tounen dlo. Sa vle di nou ka met sistèm ki mache avèk solèy pou wouze jaden yo. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, 1 milyon moun k ap travay nan agrikilti yo, 284 rivyè k pral jete nan lanmè yo. Prezidan sa a vin di nou mesye mete tèt avèk li pou nou konstwi baraj sou tout rivyè sa yo, pou nou wouze jaden yo. Menm jan sa kòmanse fèt, baraj Maryon k pral inogire la a le premye me, e baraj Latànri k ap konstwi, jodi a moun Malfeti k te konn inonde, yo pa wè dlo a ankò. Men yo pa janm poze tèt yo kesyon kote dlo k te konn inonde yo a. Yo pa janm poze tèt yo kesyon sa a. Se sa prezidan sa a vin di w. Prezidan sa a vin di w konsa, ou menm ki te gen kontra sa yo nan men w, ke l koupe yo ki fè w mal la, ki fè ke jodi a tèt ou pati, on sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, ban m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se on ti rès manda k deranje nou. Sa nou gen ak ti rès manda la? On ti rès manda. Se on ti rès manda. Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran an epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda. Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye. M ap pale avèk nou oligak kòwonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, mwen te di o kòmansman était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale a pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a k koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke n konstwi a, se sistèm sa a, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa, sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a. Se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou. Poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kòwonpi sa a k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè. Ou te tèlman pè, lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa ou pa vin nan peyi a. Jodi a m ap di nou, m pa vin la pou m pèsekite nou, mesye. Men m vin la pou m vin di nou konsa, lajan k grate w la, sonje m te di nou sa deja, al mete l labank oubyen ede moun nan òfelina.